Prière du matin du samedi 20 février 2021. Adorable Père Céleste, Papa mwen an Jezikri ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w, pou mizèrikòd ou. Mèsi Senyè paske w pèmèt mwen wè yon nouvo jou maten an, dènye jou nan semèn nan. Mèsi pou tout benediksyon ke w te ban m nan jounen yè. Mèsi paske w te pèmèt mwen te patisipe nan premye fwa, nan premye chemen kwa nan karèm ane sa. Byenke anpil pa jwenn chans sa, men ou pèmèt nou fè sa, se yon gran privilèj. Konsa, o Pè Selès, mwen leve nan pla men beni w tout sa yo ki sòti nan maten an. Mwen di w kouvri yo tanpri souple Papa, ede yo pou yo kapab avanse pi devan. O Pè Selès, an Jezikri, mwen mande w pou chak famiy sa yo mwen toujou leve nan lapriyè. Mwen mande w tanpri souple Papa kouvri e aji fè wout pou les familles Alix, les familles Boulout, les familles Placide, les familles Etienne nan Tileri, les familles Etienne nan Okap, e osi ki se retrouve nan peyi etranje, les familles Petit-Chout, les familles Charmant, les familles Passe, les familles Jean-Baptiste, les familles Placide, les familles Félix. Mwen remèt yo tout nan pla men beni w, les familles Caton, les familles Noël, les familles Orné, les familles Pierre et d'autres, Père Céleste. Gen anpil, o Dieu d'amour, nou pa site non yo, men ou menm, Dieu omniscient, omniprésent, omnipotent, ou konnen kote yo ye, ou konn non yo, ou konn adrès yo, ou konn sa yo bezwen, ou konn sa yo merite, ou konn sa k ap bon pou lavi yo, Père Céleste. Mwen remèt lavi materyèl yo, lavi espirityèl yo, lavi fizik yo nan pla men beni w. Ede yo nan tout desizyon y ap pran, Seyè, nan tout aktivite y ap antreprann diran joune sa. Mwen remèt tout nan pla men beni w, Seyè. E aktivite pa mwen yo, mwen mete yo nan pla men beni w osi. Ede mwen, Pè Selès, pou mwen kapab akonpli avèk tach mwen diran joune sa. Kote mwen genyen pou m sòti fè de wout diferan, de wout lwenten lakay mwen, e mwen konfye nan pwoteksyon, Seyè, ke ou p ap kite m, ke ou p ap lage m, w ap toujou la ansanm avè m. E konsa, mwen remèt tout vil la nan pla men w e limanite antyè, o non de Jezi. Amèn.